Pale Ekri Televize, maten an ki se mèkredi 6 mas la, mwen vin pale avèk pèp ayisyen an. M ap pale avèk militan konsekan anndan peyi a. M ap pale avèk pitit peyi a. Moun ki vle peyi a vanse. M ap pale ak dyaspora ayisyèn nan. Jodi a, nou wè tout konplo k ap manniganse sou do pèp la. Nou pa t janm jwenn Lavalas ki te di fòk Ariel ale. Nou pa t jwenn OPL ki te mande pou Ariel ale. Nou pa t jwenn ekip Siplis Bozil, SDP mande pou Ariel ale. Anben jodi a, pandan ke tout geto yo reyini, tout baz yo reyini, katye popilè yo reyini, yo di yo pa vle Ariel, Ariel s on chèf gang, Ariel s on kidnapè, Ariel s on asasen, anben yo pa fè de bagay, Fanmi Lavalas al chita avèk anbasad amerikèn. SDP nan pou pale avèk anbasad amerikèn. Tout ti gwoup vwayou k ap konsolide pouvwa Ariel yo, yo kouri, y al chita avèk anbasad amerikèn pou yo vin pwopoze pèp la yon nouvo gouvèneman. Arab gentan dekouvri konplo a. Nou mande nèg ki gen zam nan men yo, depi se ekip asasen Ariel yo ki ta vini avèk yon nouvo gouvèneman, bwa kale! Paske DDN pou Ariel, Ariel, demisyon Ariel se wout li se penitansye nasyonal. Dayè pou dayè pa gen prizonye ki evade. Se Ariel ki evade anndan peyi a. Ariel se yon evade li ye. Pèp la ap chache Ariel, yo pa ka jwenn Ariel. Jodi a kisa nou di nou menm? Asasen kriminèl sa yo, mwen m ap mande si yo panse ke pèp la se kaka, anben nou pral moutre yo nap sa ki pou fèt la n ap fè l nou menm. Paske jodi a, moun k ap kouri nan katye popilè yo, se nou k ap kouri. Jodi a e pa André Michel k ap kouri. Se pa Marjorie Michel k ap kouri. Se pa Lavalas k ap kouri. Paske tann dat n ap mande Aristide pou l pale, pou l di pèp la pran lari. Dèske l t ap souse nan pouvwa Ariel la, l pa t janm di anyen. Men kounye a se Aristide k ap reyini tout gang parèy li yo, swadizan di pati politik, pou al chita avèk anbasad amerikèn. Jodi a, desizyon k ap pran. Nou pa nan anbasad amerikèn. Nou pa nan anbasad Lafrans. Nou pa nan anbasad Kanada. Jodi a, mwen, m wè gon ti papye k ap siyen. Ti papye w wè k ap siyen an. Sèl moun nou rekonèt nou menm, nou rekonèt Guy Philippe. Nou pa rekonèt pèsòn nan bout papye sa k ap siyen an. Tou senpleman, viv ansanm. Viv ansanm! Nou wè, jodi a, chay peyi a repoze sou do nou. Viv ansanm! Se nou menm ki fè tout batay la. Paske tout sa k t ap fèt nan vil pwovens yo, lè viv ansanm met pye l atè a, fòs batay la chanje. Jodi a, Babekyou m ap pale avè w. M pa panse batay ki ap fèt nan lari a e pou Lavalas li ye, e pou SDP non, paske men yo fè konplo la pou yo vin mete nouvo gouvèneman yo. Met grenn nan mouda nou mesye, kèlkeswa asasen ameriken pwopoze nou la, na gonfle l ak kout baton. Paske jodi a, batay ki la a, se batay pèp la, pèp souvren an ki pa kapab ankò, pèp souvren an ki fin peri anba gang, asasen kriminèl Ariel Henry, anbasad ameriken, Kanada, Lafrans, se yo k met men sou kou nou. Nou pa nan anbasad. Jodi a desizyon nou, se pèp ayisyen an, se viv ansanm. Wè pa wè, se nou k ap mete nouvo gouvènman nou. Afè bagay bout papye k ap siyen an, sèl Guy Philippe nou rekonèt. Nou pa nan bagay kou de kasasyon, nou pa nan bagay komisyon 3 manm sa m tande a, nou pa ladan l! Sèl Guy Philippe nou konnen. Pèp ayisyen an, rete soude, batay la ap kontinye sou tout fòm.